Bonswa moun TikTok nou yo. Bonjou, kòman nou ye? Nou gentan wè kiyès deja moun TikTok yo, se Leïka. Mwen wè plizyè moun ap swiv mwen sou TikTok, men sou YouTube, mwen poko fè on ka abòne. Wi Sam, e vre, sa w di a e pa manti. Sou TikTok nou gen plizyè abòne, men sou YouTube nou poko fè on ka. Fòk moun TikTok yo al sou YouTube lan tou, al abòne ak chanèl la, silvouplè moun TikTok yo. Leïka, bon w pa menm gen bouda menm pou t ap di moun TikTok yo konsa, si yo pa ta renmen wè bouda m. Ey Sam, kanpe w, pa gen bouda, ou te yon bèl fanm tankou m pa gen bouda? Moun TikTok yo nou pral wè bouda m, a yon kondisyon, m ap kite nou wè bouda m, men fòk nou fè m rive ak on ka abòne, silvouplè, tout moun TikTok yo, al sou paj YouTube lan, abòne. Kite yon kòmantè pou Leïka. Ebyen, montre moun yo non, moun yo enpasyan wi. Tada! Men bouda a timoun, men bèl bouda a. Timoun, n ap tou fè yon pwomosyon pase. Moun ki genyen an, l ap gen chans gen nimewo m ak nimewo Sam. Ann ale. Ok, moun ki gentan al abòne anvan, m ap kite nimewo m sou videyo a. Moun ki al abòne anvan, voye screenshot la ban mwen sou nimewo a. M ap tann nou.